pou nou pale de kalandriye elektoral la. Nou menm antanke avoka k ap defann dwa moun, li enpòtan pou genyen eleksyon nan peyi a. E nou gen anviwon 15 an, 10 a 15 an depi pa gen eleksyon nan peyi a. Men nan konjonkti nou ye la, n ap di 9 manm CEP a, nou mechan anpil. Premye bagay pou n te fè, se te pale avèk gouvèneman pou yo ta kab mete sekirite nan peyi a. Wi, fòk gen eleksyon nan peyi a. Wi, se eleksyon pou genyen pou renouvle pèsonèl yo. Men nan sitiyasyon n ap viv la, nou pa ka pral mennen pèp la nan eleksyon la. Nou gen anviwon 85 pousan nan Lwès ki pa fonksyone. Ba Latibonit pa fonksyone. Mirbalè, Sodo pa fonksyone. Nou gen yon gran pati nan Nò a ki pa fonksyone. Peyi a mechan. Kòman nèg sa yo pran pèp la pou yon kobay? Èske yon kandida kapab al fè kanpay Lasalin? Èske yon kandida kapab desann Premye Avni, Dezyèm Avni, Twazyèm Avni pou y al fè kanpay? Èske yon kandida kapab al Kafou al fè kanpay? Yon kandida ka al Kwadèboukè? Li ka al Site Solèy? Èske yon kandida ka al Sodo, Mibalè pou l fè kanpay? Jodi a, n ap di nèg yo, si n ap kraze peyi a, ke n kraze l. Men si n ap refè peyi a, an nou fè l avèk bon sitwayen ayisyen yo. E nou menm, avoka k ap batay kont kòripsyon nan sistèm jidisyè e o pi wo nivo nan Leta, nou di, Fòk lajistis ayisyèn pran responsablite l pa rapò a ansanm de sitwayen sa yo k ap touche kòb taks pèp la ki p ap regle anyen k serye. Kòman w kapab konprann KEP sa a t ap goumen avèk premye minis sa a kote chak te gen yon kalandriye diferan? Ebyen jodi a nou wè menm KEP sa ki yon enstitisyon endepandan yo enstale yon direktè jeneral anndan l. Pa bliye Lòske gen yon direktè jeneral anndan enstitisyon an, kounye a la, li vin, 9 manm KEP yo vin pa gen pouvwa sou direktè jeneral la. Ebyen nou wè menm KEP sa, met tèt li ansanm avèk gouvèneman sa ki pa gen lejitimite a, gouvèneman defakto a, gouvèneman kote ke pi gwo richès li bay popilasyon an, se tiye yo, se fè yo kite kay yo, se kidnapin yo fè sou yo, ebyen chwazi di pral gen eleksyon jodi a. Nou ap fè popilasyon ayisyèn nan konprann, nèg yo bezwen mete nou nan 50 an ankò nan mizè. Al fè yon eleksyon kounye a, èske se pa nèg ti mesye ame yo k ap bon? Ki moun ki pral fè eleksyon an? Ki moun ki pral bon nan eleksyon sa a? N ap di popilasyon ayisyèn nan kale je nou. Reveye nou! Nou pran nan yon konplo, men se yon konplo nasyonal. Se menm pitit tè a ki mete n nan sa n ye a. Jodi a n ap di pèp ayisyen an, pi gwo pwoblèm nou gen la se ensekirite a. Èske yon moun kapab pase nan gran sid? Èske yon moun ka ale nan gran nò? Ki kote w ap pase? Jodi a gouvèneman sa se anlè l mache sèlman. Se anlè l vole. Li tankou yon zwazo. Popilasyon an nan mizè. Popilasyon an nan kras. Nou di wi, fòk gen eleksyon nan peyi a. Men pou gen eleksyon, fòk gen eleksyon onèt e kredib. Fòk tout sitwayen kapab chwazi moun li vle a, moun li deside vote a, fòk li kapab chwazi moun sa a. Li pa gen dwa vote sou presyon. Li pa gen dwa vote se peye pou yo peye l. Fòk pèp ayisyen an gen konfyans nan moun li pral vote a. Nou wè gen yon amalgam nan lari a. E tèl k ap bon. Ebyen nou di, nou dakò eleksyon, men se pa nan kondisyon sa. Pou gen eleksyon, fòk gouvèneman an chita sou sekirite peyi a pou tout pitit tè a kapab vake avèk aktivite l. Se pi gwo richès yon peyi lòske popilasyon l lan kapab vake avèk aktivite l, timoun yo ka al lekòl, gen lopital pou tout moun kapab fonksyone nòmal. Mèsi.